Lesly depi gen souf, gen espwa. Lesly depi gen souf, gen vi. Lesly depi gen souf, gen Youngson, gen Lesly, gen plezi. Ok. Hey Lesly, se o. Èske w konn patnè k ret anba bò lakay la? Ti Mabwe. Wi, Ti Mabwe. Ou konn misye te nan militè. Yeah. Kounye a, misye, yo, misye tèlman konn tire. Yo, misye fè m renmen l. Tèlman misye konn tire. Misye bon, misye bon. Ah, monchè. Yo, misye mete yon bouchon kola sou tèt dwèt yon nèg. Li tire. Bouchon kola al pran, wi. Dwèt la pa pran. Kòman pou dwèt la pran? Bon, nèg la konn tire, men. Non, m konn misye, m konn misye. Ah, bon, ou konn nèg la, men. Misye si tèlman konn tire, baz depi li tire de yon nèg, e tou day, wi. Nèg sa pa ka pa tou mouri, non. Tou mouri. Tèlman misye konn tire, men. Misye tankou nèg ki konnen plasman nèg la byen. Bon, misye, je fèmen l ka taw! W ap kouri l tire w. Bon, m konn nèg la, monchè. Bon, nèg la tire dèyè m deja. Misye tire dèyè w deja. Wi, men. Misye depi l tire, ou pa ka pa pran. Oh, depi misye tire dèyè yon nèg, nèg la pa ka pa day. Li tire dèyè w deja. Bon, m konn nèg la, monchè. Se bèdè tire dèyè m, monchè. Ann kite sijè sa menm. Ann pran lòt sijè. Nou pral vire nan yon lòt sijè. Ou konn kamyon ki konn pot gaz ale nan ponp yo, wi? On kamyon long yo. Ah, ok. Yo konn pot gaz ale nan ponp. Yeah. Ok. Avè m gon enferyè k ap kouri dèyè m. Sa dega misye l ap kouri dèyè w la? Konnen bay, m gen pwoblèm ak misye, m ta bay misye kèk kou. Misye dèyè tire revanj. Ah, ok, kounya l ap kouri dèyè w. Ou konn mwen, m p ap kite l pran. Alèz, alèz. Nan kouri, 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 m wè youn nan kamyon sa yo ap pase. Kounya pandan youn nan kamyon sa yo ap pase, ou konnen gaz yo pote. M vole nan kamyon an, m ouvè tank gaz lan, m antre ladan l. Kounya la, sa k fè m pa mouri? E paske m konn naje. M ap naje nan gaz lan. M ap naje nan gaz lan pou m ka wè si m ka soti. Baz. Ki bò w ap naje? Nan tank gaz lan. Kounya la baz, m santi m ka mouri. E anndan an fè nwa. M pa wè pòt soti. Se yon alimèt m te gen nan pòch mwen, m limen l. E sa k vin fè m wè pòt soti an. M pase alimèt lan, m vin wè kote pou m klere. Ki kote w limen alimèt la? Anndan tank gaz lan. Alimèt lan nan pòch mwen, m retire l. M pase. Kounya la, pandan alimèt lan limen an, m wè anndan an byen. E sa k fè m soti. Yeah. Oh. Merde, moun la. I went the floor, snack that. Oh, snack that. Woo! Sa k pase misye la? Wè dans sa m pral antre a la, yo rele l elektrik. Ou potko vin isit non? Ou te nan mòn toujou. I went the floor, snack that. Oh, snack that. You can the floor, snack that. Ah. Yo, wè lòk, e papa lòk yo te rele m bòdè. Wè bagay ki rele kou an? Sa vle di se chak fwa w ap plede mèg di m la yon kouran gen nan bouda w? Bon kouran an. Wè mizik sa? Li soti nan epòk ane 70. Old school. Ane 70, ou te gentan la? M pa t la men m jwenn tradisyon an. Epòk DMX, Diawoul, e Tupac e rap di l t ap bay moun li menm. Yo, mèg bi, gon vibe sou mwen la. E, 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 kouran, I want the floor, smack that. W ap pran kouran toujou? Sa k pase misye la? Kote l jwenn kouran sa menm? M poze w m al fè w pran kouran. Ban m rechaje w. Ou pa pran kouran toujou? Kite m fè sa m ap fè a non men. Ay, ou pa pran kouran toujou mèg bi? Non men, oh. Oh, ou soti nan epòk tenèb monchè, m al fè w pran kouran. E kounya? Ou pa pran kouran? Oh, e kounya m pran l. Oh, kòman sa vini? Yeah, granmoun. Ban m revin sou li. Yeah. Oh. Merde, moun dam. Baba. Mesye, nou konnen depi gen souf, tout bagay ka fèt. An Flybout monchè, gen espwa menn. Alèz. E ti souf la ki enpòtan. Oh, oh, deja monchè. Depi w gen souf la, pa gen anyen w p ap fè non menn. Wi menn. E li ki primòdyal menn. Deja, e alèz. Ban m di w, mesye, an palan de sa, nou konn ti telefòn bouton yo, wi. Wi. Nou konn ti telefòn yo toujou gen ti jwèt sèpan sou yo, ti jwèt koulèv. Lè w ap manje ti boul. Ou manje ti boul. W ap manje ti boul. Epi pòm, pòm yo ye. Pòm yo ye. Pòm. Anmezi w ap manje ti pòm, l ap grandi. Anmezi w ap manje ti pòm, l ap grandi. Kounya la mwen m ap jwe jwèt sa. Kounya la mwen m kòmanse ap jwe, m ap manje pòm. Koulèv mwen ap long. M ap manje pòm. Koulèv mwen ap long. M ap manje pòm. Koulèv mwen ap long. M vin rive nan yon nivo baz, koulèv la vin twò long, m kwè l soti nan telefòn nan l mòde m. Oh! Koulèv la manje w. Wi, e mwen l vin manje kòm pòm. M tonbe ap manje pòm. M ap manje pòm. Koulèv ap gwo. M ap manje pòm. Koulèv ap gwo. Kounye a l vin tèlman gwo pou ekran telefòn nan, li pete ti ekran telefòn nan epi tou e mwen l vin manje pou pòm. Ok, mesye. E, ann kite sijè sa, ann pran yon lòt sijè. Lesly, ou sonje tonton m nan ki te mouri an, wi? Selefon. Yeah. Selefon, li gen yon sèl ki rele Selefon. Yeah, misye gen 4 an depi l mouri. Monchè, mesye, kounye a m ap aprann ke lè n ap mache sou tè a, n pa sipoze mache sou tè a twò fò, wi. Pou pa pile yo. Pou pa pile moun ki mouri yo. Alèz. Aprè m pile tonton m nan frè m. Li vin pot plent pou mwen lakay la, li di m pile dwèt li. Pandan m ap mache sou tè a, li vin pot plent pou mwen lakay la, li di m pile dwèt li. Misye gen nenpòt katran mouri. Sa k fè w konnen m wè misye gen 3 pitit? Lè l vin pot plent pou mwen an, li vin tou prezante fanmiy mwen, timoun yo. Kiyès ki vin prezante 3 timoun yo? Tonton m nan ki gen katran mouri an. Men se sa k pi bèl la ankò, tonton m nan gentan marye anba tè a, li gentan m di w l gen 3 timoun monchè. 2 fi yon gason. Si w wè timoun sa yo mesye, w ap sezi wi. 3 bèl timoun. 3 bèl timoun. Kite dosye w ya. Ann vire nan lòt dosye. Yon zon nou konn machin nwa k nan lakou lakay la? Machin Jan Obè a? Yeah. Misye, m t al mande misye prete m li bay pou m te ka fè ti swit, ou konnen m renmen fè swit. Kounye a yè, yè m ap fè swit. M sou! Moun mete sou, m ap bwè alkòl, ou konnen yo toujou di depi w ap bwè, ou pa ka kondi. E depi w ap kondi, fò w pa bwè. Fò w pa bwè. Ah! M ap file nan wout lan frè m. Men file file m wè de twa polis devan m. Big man, kè mwen bay dèyè m, kounye a la m oblije vini. Polis yo kanpe machin nan. Sa w konnen m fè pou yo pa kenbe m? Ou konnen m t ap bwè, m sou. Machin nan pa t ap bwè. M bay machin nan kondi m. Kounye a la, m fin bay machin nan. A tout sa yo kenbe m wi frè m. O bon w bay machin nan kondi, machin nan pa t ap bwè epi yo kenbe w. Yo, m bay machin nan kondi. M panse machin nan pa t ap, machin nan t ap bwè anba anba frè. Yo pran sant alkòl la nan bouch li. Nan bouch kisa yo pran? Nan bouch machin nan yo pran sant alkòl lan. E sa k fè polis yo kenbe m frè m. Aprè pil dyalòg wi frè m ka la. Ranje kò w. Yo, sa k pase? Se kot travay la men? Ah, monchè, m pa nan travay jodi a, e bagay fwaye m vin regle la. Monchè, bagay fwaye, m prefè m on sivil wi. Ah, monchè, pa mwen, monchè. Wi, papa. Konbyen fwa ou renmen sivil? Ou nòmal wi, frè. Ou wè m pa al travay jodi a, men. Wi, e sa m ap gade, sa k pase? Monchè, m rete pou m regle bagay lakay mwen, zanmi. Sa lakay ou genyen menm? Monchè, kouzen m nan k vini dènyèman an. Misye vin pase vakans avè m, zanmi. M di misye pa fè zanmi sou zòn nan, misye pa tande. Pa gen pwoblèm pou l ta fè zanmi non. Li te ka fè zanmi avèk moun serye bò lakay la. Li gon ekip varye, nèg yo ap varye l. La, bò lakay la, manje ap pèdi, menm kilòt madanm ap pèdi, pa bezwen di w anyen. Oh, ti kouzen se yon nèg brodè ki merite bon operasyon kalkil mantal. Ou dwe frape bouda ti kouzen wi. Bon. Yo pa frape misye. Ah monchè, bon, bon m di w yon ti pawòl. Bon, se pou sa w rele m la brodè, mete m sou lis la mwen m ka drese ti kouzen pou ou. Poze w monchè, se pitit vwazen an k ap gate l. M vle retire misye nan kòlèt pitit vwazen an. M pa ka fè l nenpòt bagay. Kounye a la, m rele w pou m mete w sou yon kou pou jere misye pou mwen. Yon pitit vwazen k ap varye ti kouzen nan men w la? Jan w tande a zanmi. Men kounye a sa m pral fè, gen de bagay m pa ka fè, ou konnen e vwazen moun yo ye, moun yo rekonèt mwen. Se poutèt sa m rele w, m mete w sou kou pou w ka jere sa pou mwen. Kounye a la, ou prale, m gon yon toutè nan baz la. An nèg yo gen baz? Oh! E gran baz nèg yo gen, yo fin met tout bagay nèt wi. Mete m sou kou monchè m al kraze baz la. Non monchè, nou pa bezwen, nou pa bezwen zam monchè, nou pa bezwen zam. Sèlman nou prale, n ap woule nèg yo a bwa, men se ou m ap voye paske m p ap ka ale mwen menm. Sa vle di nèg yo ap fimen bon, bon bagay cho kòmsi nèg yo e krak yo fimen nan baz la? Bon, jis kote m ye a la, m pran sant nèg yo, bagay nèg yo ap fimen an. Men kòm ou di ou gentan gen yon toutè nan baz, kòm ou gentan di ou gentan gen yon nèg k ap eklere w, ou konn adrès baz la, tout bagay. Wè. Ou gen yon toutè nan baz la k pou ba w adrès la. Gen yon eklerè nan baz la, zanmi. Ok, bwòdè, ou fin pale. Kounye a la, w ap mennen m nan baz la, bwòdè. Mwen menm, depi se bagay baz, nou konn sa n ap fè. Ou konnen n pa renmen bagay sa yo, monchè. Men tèt frèt, bwòdè, operasyon ouragan. N ap kraze baz la plat. Ann ale. Kraze baz la. Bon. Fò ban m bon sèvis wi. Tèt frèt, ann ale, m tou mennen m. Yo, nego, sa m genyen menm men? Non, pa pase ba, pase bòs la non. A mwen misye yon inosan li ye papa. Pa ba sa non papa. Sa m genyen, w ap pou bay? Sa ap mande m fout m ap pran menn. Pase bòs la non menn. Misye genlè rasis. Sa bon wi men li gen gou poul wi men. Bon wi papa. Li manje le maten non men. Sa m gen sa bay poze wi men. Ou kòmanse fè dye kreyòl e marijuana menm. Pa ben pè non menm. Bon bagay non, bon bagay non. Yo Mec B, m an plas wi, m sou lè lye. Ou sou lè lye, pa vre? Byen resi, m sou lè lye. Anben ok, ok. Konbyen nèg ou wè? Monchè, m wè gen 3 nèg nan baz la k ap fimen bon krak. Èske ou wè patnè ki gen djakèt gri a? Patnè ki gen djakèt gri? Wi, ki gen pantalon nwa a. Pa pale. Kòmsi m wè lavi an wouj, mwen menm m pa konnen. Wè, wè, wè. Ah, m fimen. Djakèt gri, m gon misyon pou ou. Ranje kò w. Sektò! Kòmandan Sektò! Kòmandan Sektò! Bòdè m tire sou liy nan men w m ap jere nèg a djakèt gri a jounen jodi a. E li menm ki toutè a wi, e pa manti w bay. Kisa? E li k toutè a. Kòman? Li k antèn nan? Wi. Oh merd.